bagay Letènèl pral fè, gen kèk djòb Letènèl pral fè, pou l jwenn li, fò l jwenn yon moun ki mechan, fò l jwenn yon moun ki san pitye, fò l jwenn yon moun ki gen kè di, fò l jwenn yon moun ki yon san manman, fò l gen yon moun ki pa gen konpasyon. Se moun sa pou l jwenn ki pou fè travay sa. Piga Letènèl janm jwenn ou. Letènèl ap chache yon vagabon. Lè Letènèl ap chache yon vagabon pou kraze pèp, kale pitit li. Lè Letènèl ap chache yon san manman pou kale pitit li. Lè Letènèl ap chache yon moun k ap fè deblozay, piga Letènèl janm jwenn ou, paske moun ki itilize pou kale l la, li pral pran yon baton k pi rèd pase moun ke Letènèl ap kale a. Non, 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 non. Ou pa ka yon instrument de malheur entre les mains de l'Éternel. Se pou yon instrument de bénédiction. Lè Bondye bezwen beni yon moun, ke l jwenn mwen. Lè l bezwen leve yon moun, ke l jwenn mwen. Lè l bezwen fè du bien a moun, ke l jwenn mwen. Letènèl pa k ap chache yon vagabon pou kale yon moun, epi se mwen pou l jwenn. Letènèl pa k ap chache yon kretyen pikan, epi se mwen pou l jwenn. Li pa k ap chache yon rigwaz, epi se mwen k pou tounen rigwaz nan kò yon lòt pitit Bondye. Non. Piga w janm yon instrument de malheur. Paske lè Letènèl gen pou l frape moun, Letènèl pa pral desann sou latè epi pou l al rache, kite twòn li desann sou latè pou l al chache rigwaz. Se yon moun Letènèl pral itilize pou sèvi de rigwaz. Men fò moun sa gen kalite rigwaz lakay li. Fò l gen kè rigwaz, fò l gen kalite rigwaz, fò l gen santiman rigwaz. Piga w janm rejwi nan malè frè w. Piga w janm yon enstriman pou kale frè w. Piga w janm rejwi nan malè frè w. Le livre d'Abdias ansenye nou. Piga w janm yon enstriman pou kale frè w. Le livre d'Habacuc ansenye nou. Paske tou lè de pral pran pi gwo chatiman.